bonswa, bonswa a tout fanatik FM Sipòte m. Jodi a se yon plezi nou ka la ansanm. Ou ka remake yon bèl jaden ki dèyè m nan la. Se jaden yon Ayisyen. Se yon Ayisyen ki fè bèl jaden sa ou wè la. Gade la. N ap gade sòl, zaboka, tout bagay, papay. Ann fè yon ti antre pou nou wè kòman jaden an fonksyone. Jodi a se yon bon okazyon jodi a pou nou antre nan jaden an la, pou nou moutre w jaden an. Epi talè nou pral pale avèk mèt jaden an la. Nou ka remake kowosòl, ou wè zaboka, anpil kowosòl. E kowosòl sa yo jan w wè yo la, yo donnen anpil. E daprè sa m aprann, yo gentan keyi ladan yo deja. Jan w wè yo piti la, yo keyi ladan yo deja. Bon, w ap gade, kowosòl w ap gade la. Sa se kowosòl w ap gade la. Yo te chaje kowosòl, men yo gentan keyi ladan yo deja. Ou wè l, sa w ap gade la, se kowosòl. Tout pati sa nèt se kowosòl nèt ki ladan l. N ap avanse, nou va montre w papay. Montre w papay ki la. Bèl bagay. Sa se papay, bèl bagay. Ou remake papay, bannann. Bèl bagay nèt. Talè pral montre w mèt jaden an, pral pale avèk jaden an. Wè, ou remake papay. Nou te antre nan pati sa. Montre w bèl kowosòl. Kowosòl. Wè kowosòl w ap gade la, kowosòl. Bon, yo kite la, yo donnen. Yo donnen an kantite. Chak fwa yo Bannann. Lè nou antre pa bò isi. Sòti bò isi a. Koulye a la, nou pral pale a mèt jaden an. Nou pral fè wè mèt jaden an la pou nou fè ti pale avèk li. Pou nou konnen kòman jaden sa fonksyone. Dirèkteman, rive nan jaden. Ok. Nou avèk kameramann nou la. Ki se mèt jaden an. Nou pral pale avèk mèt jaden an an dirèk la. Ok. Stop pou nou maestro. Sa rele mi. Ki la mi? An, rèk li rèk. Li rèk. Men lam yo. Lam yo ye. Konsa. A pral gen lèt, gen anpil lèt wi k ap tonbe. Se lè sa yo tache wi. Si. Wi, se lè sa yo tonbe sou yo tache wi. Men kwè piti konsa yo rèk wi. Yo rèk. Men lam sa yo se yo sèk. Sa fò, lè w ap manyen lam sa fò tou gen dlo a bò kote w. Frè Philippe, si moun ta bezwen achte bagay nan men w nan jaden an, èske w gen yon nimewo telefòn pou ba yo? Wi, m genyen. Ki nimewo telefòn? Si w te gen telefòn ou t ap ba yo. Ki telefòn ou t ap ba yo? Ou t ap ba yo? Ou t ap ba yo? Telefòn mwen 566 35 95. Ok, repete l ankò pou moun yo tande l. 566 35 95. Ok, koulye a ou gen tout bagay nan jaden, ou gen tout bagay nan jaden an. Wi. Kisa ou gen nan jaden an menm? Eksplike moun yo kisa ou gen nan jaden an. Bon, kounye a nou gen manyòk, nou gen piman dous, Ok. nou gen kowosòl, nou gen simenn kontra. Simenn kontra? Nou gen epis, nou gen papay. Tout bagay sa yo nèt. Moun vle fè legim. Nou gen pwa kòwosòbòn. Epi nou gen, bon, patat la fini kounye a. Patat la fini koulye a. Men a chak kilè nou gen patat? Chak sezon oubyen? Bon, chak mwa nou konn gen, men kounye a koz solèy la. Ah, ok, ok. Pèmèt nou pa gen kounye a. Nou pa gen koulye a. Ok, ok. Ya, si yon moun bezwen w, l ap rele w nan nimewo? 566 35 95. Ok, ok. Non e Frè Philippe. Frè Philippe. Ok, Frè Philippe, se te yon plezi, nou te ansanm. Ok. Ebyen, koulye a, tout moun. Nou gen kowosòl. Men, vin wè kowosòl, vin wè kowosòl, vin wè kowosòl. Men kowosòl. Kowosòl, ou wè? Nou gen kowosòl la. Anpil kowosòl. Ou bezwen bannann, kowosòl, tout sa ou gen bezwen yo. Frè Philippe sot di sa koulye a la. W ap rele l nan nimewo l sot bay la la. Epi, ou jwenn sa w bezwen an rapid. Men si moun nan rele w oubyen ou pote l ba li oubyen se moun nan di chache l? Bon, sa depan. Sa depan kote moun nan rete a. Non, depan kantite l ap pran. Ah, ok, ok. Selon kantite l ap pran, ou pote l ba li. Avèk tou, si moun nan vle peye transpò a tou. M a fè l pou li. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, mèsi, se te yon plezi. Ok. Ok, tchaw, tchaw. Bon, mèsi. SM sipòte m.